Medam, mesye, bonswa. Jodi a se yon plezi. Sa fè lontan wi, Wilèm, sa w panse? Wi, anpil tan. Anpil tan. E nou Twou di Nò, kote nou vin lakay nou. E nou pral pale enpe de Twou di Nò. Sa w panse, Wilèm? Bon, mwen prè pou nou pale de sa. Enben, Wilèm, m salye w, se yon plezi. Se yon plezi. Jodi sa fè lontan. A wi. En laps de tan depi ke nou anvi fè ti pale sa de Twou di Nò. Deja m salye tout moun k ap gade nou, moun ki Twou di Nò, moun ki depatman Nòdès, depatman Nò, e Nòdwès osi k ap gade videyo sa. Jodi a nou nan toune a Twou di Nò. La nou nan lakou, n ap tann nan kòmantè yo, se yo k pou di nou nan ki lakou ke nou ye. Wilèm, de pasaj ou a Twou di Nò, kisa w remake e pa rapò a nesans ou, lè w te timoun, e de tan ke w kite tout sa, kisa w remake ou menm? Bon, E pèsonèlman, telespektatè, oditè k ap koute nou, sa se yon pitit lakay k ap ban nou kout entèvyou sa a. E pou kesyon sa a ke ou apwoche mwen an, kisa m remake? E fò m di nou, mezanmi, mwen pa gen mo pou m ta eksprès, pou m ta eksprime mwen, lefèt ke aprè 27, 28 an, m te fè yon vizite isi an, 27 an, 28 an de sla, ane 98 ou 99 je kwa, m wè s on lòt bagay. Lè w pale de lòt bagay la, kòman? Èske se jan moun yo ap viv, oubyen jan vil la evolye? Vle pote plis presizyon. Lòt bagay sa vle di anpil. Ok, tèl ke? Bon, non sèlman jan moun yo ap viv nan, nou wè gon eksplozyon demografik. Ok. Paske lè m pa bò isi an la, sa m wè la, bon, m pa menm di konsa ke m wè yon ka de moun ke m te rekonèt. Paske se sont de nouveaux gens, hein, ki viennent ici. E moun ki soti de lòt kote, sa nou ta rele egzòd riral, ou di mwen egzòd kominal, m pa konnen ki kalite de egzòd m ta va di. Pou sa m wè la, m wè s on lòt bagay, definitivman s on lòt vil ki transfòme, ki metamòfoze kareman. Ok, 98 2026, anviwon, nou ka di 28 an. E m vle pou w pataje avèk moun ki pral gen chans gade videyo sa. Kòman sa te ye pou ou lontan, ki vwa moun yo te konn itilize plis? Paske jodi a an 2026, m wè tout moun, timoun kon granmoun, moto 3 wou, moto 2 wou, èske alepòk, 28 an avan, te gen sa? Te toujou gen machin, te toujou gen moto, men se te yon klas moun ki te gen moto a. Yon klas. Èske m ta ka di klas mwayèn? M pa ta ka di l konsa. Paske depi Wanament, dan lèzane 92, 93 yo, te toujou gen anpil moto taksi. Men Twou di Nò pa t rantre nan bagay sa a. Men moun ki te gen moto, pa egzanp, kòm veyikil, se moun ki t ap fè bon jan ti efò, ki te ka manje 2 fwa pa jou. Aprè sa, bon, machin nan se te yon liks. Avan moun ta gen yon vwati, moun konnen ki te gen pi bèl vwati nan Twou di Nò, li te rele Manno Pwofèt nan epòk mwen an. Lamann, nan ri Sen Jan. Wi, nan ri Sen Jan, bò lopital Twou di Nò. Ok. Regrete memwa. Le regrete memwa. Ok. Men jodi a, l'explosion est tellement imminente nan je mwen, m wè tout kalite klas konfondi, tout klas konfondi genyen bagay sa yo a. Men, otrefwa peyizan an se ti bourik li pou l vini isi an, se cheval li, ouswa w apye. Omwen ou gon bisiklèt. Se bisiklèt la pou bas klas la. Ki t ap viv nan mitan vil la. Men moun k ap soti a leksteryè de Twou di Nò, sa nou rele peyizan yo, se bourik yo, cheval yo pou yo vin la. Men ojodwi, c'est une autre affaire. C'est une autre affaire. Ok, pou mwen menm, m wè pa rapò a tout sa ke w di m yo, pou vil la nan nivo pwogrese. Ok? Ann ale, sou le plan edikatif, kòman de tan w fè a, paske w pale avèk anpil moun, kisa w konprann? Mezanmi, mezanmi, sur le plan éducatif ou éducationnel, mwen remake anpil lekòl, anpil timoun al lekòl, menm si w tande lòt kote lekòl fèmen nan peyi a, sitou dans la capitale, men pa bò isi an, c'est une autre affaire encore. M wè anpil timoun al lekòl, timoun sou motosiklèt, bagay yo enteresan, bagay, pou mwen a tou lè nivo, a tou lè nivo, m wè bagay yo fèt yon lòt jan. E m renmen sa k ap fèt la. Alò, kontinye konsa. Alò, m ap pote presizyon pou moun k ap gen chans gade videyo a. M ap pale avèk yon pwofesè. Yon pwofesè filozofi, m vle pale de mesye Willem Pierre, yon pitit vil de Trou du Nord ki gen yon nonm de tan, k al fè yon lòt esperyans, ki retounen. Willem, ou vin fè yon 5 mwa isi a oubyen yon 3 mwa? M ta renmen sa wi. Pou m fè plis ke 5 mwa a menm. Men nou poko prepare pou sa. Wi, wi, wi. Ok. Willem, lè n ap gade lontan, selon jan istwa rakonte nou, ri Dikè, ri Lakwa, ri Poudryè, m ta si ri sa yo. Jodi a, moun ap di Twou di Nò an pa gen kesyon mache, paske mache a fèt nan tout ri o Twou di Nò. Pote presizyon pou nou, èske lontan sa te konn fèt konsa? Twou di Nò dan le tan, nou te gen nan ri Dikè a ki te gen wo mache e ba mache. Ok. Nan wo mache, se te, li te rive, e pa pou di te soti an e deyò non. E ou pase pa Luc Lamour la, boutik Luc Lamour an, ou vire bò kote, anfas frè Sema a la, lekòl frè Sema a, ou kase, se non ri a m pa sonje. Ok. Non ri a m pa sonje. Non, fò moun yo konprann ou gen 28 an. Ou pase bò kote Matison an la. Ok, machann vyann. Wi, Matison machann vyann. La fò moun yo tou pou konnen moun Matison. Wi, men ou pa te tèlman gen moun deyò a non. E se te jou mache ou te jwenn moun yo deyò a. Madi, jedi, samdi. Men tout moun te rete anndan. Andedan moun yo te rete anndan mache a menm. Ok. Sa di ou menm, tou ou menm ki t ap kouri bisiklèt ou, motosiklèt ou nan ri Dikè a, nan tout vitès. Jodi a kesyon m gen pou ou, èske si w pase devan kay vyann nan w ap sonje? Monchè, m p ap sonje anyen. La se yon biwo imigrasyon ki la kounye a. Paske mwen menm pèsonèlman kote m te rete, se gade m ap gade m di men kote kay la, men m pa wè kay la. Ok. Pandan 28 an Willem. Wi. Èske se, kisa k koz ou fè 28 an ou pa vin la? Monchè, premyèman, lè w pati w al nan peyi etranje, M pa t ap di moun yo se nan peyi etranje w ap viv non, ou ki di l. Anpil moun gentan konnen, lè yo konn ap tande m nan rezo a, pou la plipa dantre eux, yo konn ap tande m, yo konnen ke se nan peyi etranje w ale. E premyèman, se yon kesyon de viza ki te mennen w ale, e ou vin òganize w. Kounye a la avèk kesyon, bon nou pa dwe rantre nan tou lè detay. Ya, ya. Sikonstans yo pèmèt ou fè tan sa deyò. Nan tou lè detay imigratwa, monchè pou fè azil, sitou lè w pa t pati avèk sa nou rele rezidans, se bon paran ki te voye chèche w. Monchè, sikonstans atenuant yo vin pèmèt ou vin pran anpil tan avan ke w arive jwenn papye sa a. Monchè, anpil moun te vin gen posibilite apati de tps. Tou, 2010, sa k te vin rive a, anpil moun te vin gen posibilite sa, anpil moun te vin ka vwayaje jan w vle, ale kote w vle, tankou se yon rezidans ou gen nan men w tou. Avèk tps la? Wi. Mwen menm, malgre ke m te benefisye tout bagay sa yo, m pa t janm vle vwayaje. Paske m te gon, m te fè yon movèz eksperyans ki te di m m p ap mete pye m ann Ayiti kounye a. Ok. M p ap rantre dans les détails. Men pou le moman, ou pa fè eksperyans sa, non? Non, je suis un peu guéri. Ok. Vous êtes accepté aussi. Oui. Parce que c'est ton pays. Je comprends la nature, j'accepte la nature telle qu'elle est. Ok. Men m aksepte sa k pase yo deja, men gon bagay ki te nan kè m ki te di m m p ap mete pye m ankò. Ok. Konprann? Malgre m te gen posibilite a depi tout tan sa a, m pa t janm vle vini ann Ayiti. Konprann? Men kounye a la, m geri, m aksepte ce qui est fait déjà est déjà passé. Bon, kounye a la nou va. Ou tèlman geri ou menm mennen moun. Alò, fòk mwen di nou, madanm Willem pa moun Twou-di-Nò, li vin ak madanm ni, li vin asiste Twou-di-Nò. Willem ap felisite. Twou-di-Nò gen anpil jèn jan. Wi, bon, kòm ou pa te ban m chans prezante, non, se yon show n ap prezante, ok? Fè salitasyon pou m te ka prezante l, pale de li tou. Ya, non, l ap konprann nou. Men osi la madam, monchè, li ta renmen natiralize. Non, li deja natiralize. Non, li vle rezide dabò. Ah, ok. Willem, mwen kisa m vle fè w konprann. Ok, wi. Lè w te kite Twou-di-Nò, se te lòt tèt gidap ki te gen. Jodi a w ap gade tout poto yo gen lanp, gen limyè 24 sou 24, kisa sa vle di pou ou? Bon, lè w pale o nivo. Lè w te kite pandan 28 an. Wi, lè w pale o nivo. Gen moun, tann mwen, gen moun ki pa konn sa yo rele lanp tèt gidap, balèn, e bwa pen, e lòt mwayen moun yo te konn itilize pou yo te fè limyè. Ok, fòk nou pote presizyon paske gen ansyen, gen nouvo k ap. Rektifikasyon an, a la verite, depi dans les années de 78, m te timoun piti lè sa a, e prezidan de lepòk te gentan mete limyè elektrik nòmalman isi a. Ok, Twou di Nò te gen limyè? Te toujou gen, depi ane 78, 1978. Ok, ok. E te toujou gen limyè, ou konprann? E m sonje an 80, 81, m ap gen televizyon nwa e blan menm jan tankou Pòtoprens. Ok. E rantre, tout moun ap gade televizyon nwa e blan, gwo dèyè yo. Sa vle di yon moun ki fèt nan ane 78, Twou di Nò, li fèt tou eklere. Li, wi, li fèt tou eklere. Wi, se sa. Bon, te toujou gen limyè, Ok. Sèlman nou pa te gen limyè 24 sou 24. Ya, te gen limyè, te gen anwo bouk, anba bouk, m te kòmanse. Te toujou gen sa, te toujou gen sa. Ya, ya. Kay limyè a te lòt bò la, e kay EDH la te nan. Nan ri Samson oubyen ri Dèpèl? Ri Dofin. Ok, ou pa sonje ri yo. Avan dènye ri. Avan dènye ri, ri Dèpèl. Ok. E pandan pasaj ou Wilèm, ti tan ou gen a Twou di Nò la, èske ou wè kèk ansyen kamarad, timoun ou te grandi avèk, èske ou sonje yo? Wi, mwen rankontre 3 jiska 4 ansyen kamarad. Ok. Mwen, apre sa, m pa rankontre ankò, apa de fanmi mwen. Men, bon, yo pa t kamarad de klas, men se moun ou kote grandi ansanm avè yo kòm jenerasyon. Mwen wè nèg yo, m wè nèg yo fre, nèg yo toujou anfòm. Bon, on dirait que depi w Twou di Nò, genlè ou fre. Ok, Twou di Nò. M pa konnen, genlè pa gen strès ladan l vre. Ok. On dirait. Ok. Paske tout moun yo m rankontre yo ki te moun pa m yo an, m wè nèg yo toujou fre, pa gen pwoblèm, nèg yo nòmal. Monchè, genlè gen anpil lavi a Twou di Nò. Ok, sa vle di ke ou ankouraje moun ki pa konn Twou di Nò vin vizite Twou di Nò? Bon, a 99 pousan, kòm il n'y a rien qui est parfait sur terre, a 99 pousan, pou m pa di 100 pousan, on moun ou mèt vini vin fè eksperyans pa w. Ok, talè ou sot di m ke an menm zòn ke ou te leve, ou pase. M pa menm wè si se la. Èske kisa k koz sa? Èske se jan kay yo fèt oubyen ri yo jan yo fèt la ki koz ou pa remake ki zòn ou te abite lè ou te Twou di Nò? Èske m ka pale de evolisyon? Èske c'est une évolution? Pou jan m wè bagay yo fèt la, mwen wè kay yo yon lòt jan. Mwen, bon, c'est une ville métamorphosée. Ok. Sètadi, otrefwa, se langaj la te toujou di bouk, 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 bouk. Kounye a, lè m te lòt bò a, m te konn tande moun ap di a ke, a, men se yon vil kounye a, manman m toujou ap di, se yon vil. Zanmi m yo, kouzen m yo, tout fanmi m yo, se yon vil kounye a. Monchè, efektivman, mwen se yon vil li ye vre. Ok. Paske gen tout bagay prèske a la dispozisyon moun yo. Tout bagay prèske. Eksepte yon makèt, m poko wè. Rekòmandasyon w ap fè la. Wi, sa w ta swete. Otou gen anpil moun ki gen kòb. M poko wè, m poko wè bank pou mesye sektè prive nan Twou di Nò yo. Ok. Mwen se opòtinite n ap pèdi mesye avèk kouran 24 sou 24 sa nou genyen an. Se pwofite gen yon bèl makèt. E pa ti mini makèt non. Bèl makèt. Se pou nou pwofite gen bank nou mesye, se yon bank prive nou ka louvri. M pa konnen si se corporation ou incorporation n ap fè. Degaje nou mesye! Nou tout pa ka fè materyo de konstriksyon, nou tout pa ka fè otèl, nou tout pa ka fè ba rèstoran. An nou mete bagay nèf ki poko genyen yo, an nou vin avè yo. Pou nou gen laundry nou, pou moun yo vin lave. An nou vin ak tout bagay sa pou nou ka vin konplè, lè sa n ap pale de yon vil konplèt. Konprann? Se sa k manke yo. Ok. Alò, jodi a la, pasaj nou a Twou di Nò, nou vle voye yon mesaj ba tout pitit Twou di Nò. Paske nou wè kote moun ap viv. Moun Twou di Nò anvi viv, paske mèt dizè, onzè nan lari gen moun. Nou mande pou lamèri pote plis siveyans, paske gen anpil, n ap gade nan lari a, gen anpil ti dezòd. Tankou ap gade jan mesye moto pake nan lari a, jan moun yo ki gen ba yo ap fonksyone, an moun pake machin jan yo vle, yo bloke yon ri, lamèri sipoze pran sa an chay. E m ap gade o nivo jou samdi, lè w pral anndan legliz advantis la se tèt chaje, moun pa ka antre anndan legliz la pou al adore. M pa konn si w fè konsta sa nan mache a, paske nou te nan ansanm. M wè tout moun avèk bouwèt nan men, moun yo gen aktivite. La m panse ke lamèri a li menm, gen yon wòl enpòtan pou l jwe nan sans sa, kòm se atribisyon mèri a. E pou moun yo kapab. Paske moun yo vle viv, sa w panse Wilèm? Si m ta reponn ou konsa, mwen menm m pa gen tan ale nan vil Wanament, m pa gen tan eksplore vil Kap Ayisyen, paske vil Kap Ayisyen sanble-t-il manke enterese m sèjousi, kwake se la paran m ye, manman m ye, monchè se Twou di Nò m wè m rete. Men an depi de tou, an depi de tou, monchè, aktivite a tèlman dans a Twou di Nò, mwen, m oblije poze tèt mwen kesyon pou sa m wè a. Èske Twou di Nò pa yon sant komèsyal kounye a, tout lòt kote yo se la yo vini? Paske mwen menm, lè m ap gade Okap, sa nou rele vil ti Kap Ayisyen an, Mwen wè se ozalantou yo gen anpil moun konsa, men anndan centre ville Okap la pa gen tout pil moun sa yo konsa. Ou machin ka kouri nòmalman. Men madi, jedi, samdi nan Trou du Nord, sa mwen m pa ka pale, vwa menm rantre anndevan yon legliz. Mezanmi, m pa nan politik la, e pa politik m ap fè. Si lamèri oswa leta ayisyen, leta santral, m pa konnen, fè yon bagay pou moun yo soti nan lari a, mezanmi, goumen pou sa, batay pou sa, pou moun yo ka sikile nan lari a, pou moun yo pa pake machin yo nenpòt kote, pou moun yo pa pake motosiklèt yo nenpòt jan. Met yon ti lòd nan dezòd la, pa kite l deteryore, paske nou gen yon bèl vil konsa. Gade, gade Wilèm, m ap kanpe w la. Wi. Gen anpil pwofesyonèl nou gen a Twou di Nò, anpil filozòf, anpil moun ki edike, ki fòme. Nou di ke nou pa fè politik. Pa bliye, menm dlo w ap bwè, se yon politik w ap fè. Paske nan frijidè ou gen dlo, ou gen kola, pouki se dlo w pran? Lòt yo ap fè politik kanmenm. Sa vle di ke nou menm nou vle gen yon Twou di Nò, menm jan lè nou ap viv dèyè a, ou konnen. Nou wè kòman bagay yo fèt, nou ka fè rekòmandasyon tou. Paske li pa fè sans pou n ap gade e dèfwa pase gen car wash. Alò, m wè lamèri ap fè yon travay la ki enpòtan. Moun nan ap voye dlo sou ou pa konn ki dlo moun nan ap lave veyikil la ansanm avè l. W ap pase ou mouye. E mesye soudi yo la, tout kote genyen soudi. E ou konnen ki enpak sa ka fè. La m panse ke si nou mande pou lamèri pran sa an chaj, sa pa vle di se politik n ap fè. Men nou bezwen pou fanmi nou nou genyen nan kominote a, menm si nou menm fizikman nou pa la, men nou gen fanmi nou k ap viktim. M pa kwè sa yon moun te ka gen pwoblèm, e pa paske nou pa vle moun fonksyone, menm jan nou menm n ap fonksyone, e pa sa nou di. Men antanke se la ke nou viv, se la ke nou fèt, se la ke nou gen pou n retounen, pou n vin viv ankò. Paske jan pwovèb kreyòl la di, pye bannann menm si fèy la te ale, nan pye manman l ap vin mouri. Mwen pou mwen Wilèm chak m Ayiti m santi m viv. M pa konn si w fè remak sa ou menm. Mwen menm, m te fè yon vini yon lè deja, men se pa t Twou di Nò m te vini. Ok. M te fè yon rive, m te fè yon vwèlta nan Pòtoprens. Se tout an kouwon te ye tèlman gen manifestasyon. Nou konnen kapital la, kapital la se kapital politik li ye. Ban m pataje sa ansanm avè w. Ou wè depi m fin fè tikè pa m, rezèvasyon m ap vin Ayiti, m pa dòmi. Ya m pa dòmi. Paske rèv mwen se pou m vini o Twou di Nò. Enben bon, monchè, pandan w di rèv ou se pou vin o Twou di Nò, mwen menm genlè tout nò, nòdès la ki enterese m menm paske m fon vwèlta Fòlibète, moun yo ap viv pèzibleman dan la sekirite la pli pafèt. Nou tande m di la pli pafèt, sa vle di sipèlativman palan, moun Fòlibète, ou wè ap viv byen. On moun ki gen, ou santi w nan cho, ou santi w nan kouri, bon petèt m pa konn si moun Twou di Nò kòmanse pa ka kenbe ankò, paske twòp moun, m gentan wè twòp moun demografikman palan, twòp moun demografikman palan, enèji a sa fè tout moun debake. Men nou gen plas pou moun toujou vini, sitou pou moun k ap vin envesti yo, sitou pou moun k ap vin mete bèl bagay la. Nou mèt vini toujou, nou mèt vini. N ap byen resevwa nou, e m ap kontan wè nou tou. K ap fè bèl bagay nan kominote. Pou vin ke se pa vòlè nou vin vòlè, pa kase nou vin kase kay. Men lameri, silvouplè, fon ti kontwole wout yo pou nou, ri yo pou nou, pa kite moun ap konstwi sou kanal yo bouche. E mesye, gwo mesye k ap fè pwofesyon yo, tankou fewonri yo, pa pran lari a, paske se la pou pyeton pase, machin pase, bisiklèt pase, veyikil pase, pou nou anpeche aksidan fèt. Paske se wout pa yo, pou nou anpeche aksidan fèt. Lè sa, n ap gen yon vil ki sanble yon vil tout bon vre, tankou lòt kote moun ap viv tankou moun, paske se dwa moun pou viv tankou moun, nou pa viv tankou nenpòt jan. Se pou nou òganize nou. Pa kite lari a sal. Lè w manje kann nan, fon ti kenbe pay kann nan nan men w, pa lage l atè a. Pa gade sou moun gran vil yo. M p ap site non yo pou yo pa vin di konsa ke m ap kraze lòt kote yo. Men nou menm, an nou fè konpetisyon a sa k deja pwòp yo, sa ki pi pwòp yo. Bon, m ka pran sa k pi pwòp yo, pozitivman palan. Fò Libète k ap kalote nou tout tan nan pwopwete. An nou imite sa. An nou pran Milo, pou mwen ki number one nan pwopwete, nan Nò a, Milo. An nou imite sa. An nou pa kraze kote nou genyen an. Olye nou kraze, an nou konstwi pito. E se sa m ka di. Alò, jodi a, m gen pou m pale, m ap pale, oubyen jan w te ka vle di l, avèk mesye Wilèm Pyè, yon pitit Twou di Nò, kote n ap wè ansanm de bagay Twou di Nò genyen, ansanm de bagay Twou di Nò ta dwe gen, ansanm de bagay Twou di Nò gen pou genyen. Wilèm, pa de pasaj ou a Twou di Nò, ann pale. Èske lavi a chè a Twou di Nò? Lè w achte yon pla manje, se kòman? Bon, c'est une belle question qui doit être répondue. Monchè, m tande moun Okap di Twou di Nò devan yo nan lavi chè. Ok. Mwen m pa ka konprann bagay sa a. Sa vle di genlè se Twou di Nò ki pran plas Kap Ayisyen an. Paske yo di l yon bagay vann 1000 goud Kap Ayisyen, Twou di Nò li 1500 goud. Oh, pa gen moun m wè ki gen pwoblèm avèk sa. Wi, èske lavi a chè? Wi, lavi a chè pou moun ki p ap travay yo. Pou moun ki pa gen aktivite nan men yo a. Lavi a chè pou yo. Paske m fè remak la vrèman vre, m wè tout bagay monte bwa. Mwen m sonje lè grann mwen, lè m te gen, bagay sa toutan m ap ri l. Lè grann mwen ap pale, mezanmi, gade kòman yon kasav, kasav vin chè kounye a non mezanmi. W ap achte yon kasav pou yon goud. Kasav chè anpil. Jodi yon kasav ap vann plis de 500 goud. Mezanmi moun yo, yon goud grann ap plenyen alepòk. Poutèt kasav ta vann yon goud wi. Jodi a li depase sa. Men jodi a la, jodi a la yo fè m peye yon kasav 2250 goud. Ok. 2250 goud. 500 dola ayisyen. Lè grann ap pale, grann di w konsa ke, oh, avèk 20 kòb nan men l, l achte pou yon kòb, l achte pou 2 kòb, l achte pou 4 kòb. Se konsa m tande. Jodi a la ou menm w ap pale de 1000. W achte pou 1000, w achte pou 2000. Sa ki 2 kòb la, se li ki 2000 goud jodi a. Ok. Sa vle di lavi a chè vrèman, men pwopòsyonèlman a tan moun ki p ap travay a tan ke w ap evolye an e a moun ki p ap travay la tou. Alò, jodi a Willem, nou pral pase nan yon faz ki enpòtan. Nou pral enimere kèk manje ou te konn manje lontan, jodi a èske ou jwenn yo? Tankou, èske ou manje kann? Ou jwenn kann? Ou jwenn zoranj? Bon. Anana, zaboka, mango, nan fwi sa yo, èske ou jwenn yo toujou? Lè n ap pale de yon vil ki metamofòze, mwen konn dal bagay bazik, de baz ki toujou la. Ok. Paske mwen menm, m tèlman al fè voras dèyè kann dènyè fwa, m wè kann ap vann nan bourèt, kann kale, m kouri al achte kann avèk madanm mwen. Oh oh! Monchè nan aswè m peye sa. Paske m tèlman t anvi manje kann nan. Ok. A la vérité, kote m ap viv la pa gen kann tou wi, men m pa janm enterese, men ou konnen lakay se lakay. Ok. Monchè m bwè dlo kokoye anpil. Ok. E anpil moun ankouraje m bwè dlo kokoye. M ap bwè li, ou konprann? Mango menm. Bon, sa ki etone m nan, mwen m pa t konnen si zòn nò, nòdès te gen mango fransik, m pa konnen si se lòt kote yo sòti yo vini, m jwenn mango fransik tou. Ok. E tan dot lòt bagay ke m konnen m te kite, m wè yo toujou. Jodi a m te wè mango zali, madan blan, sa nou te rele. Mango blan, fil blan. Fil blan. Ok. Nan langaj pa nou isi a. M te wè sa jodi a. Se ki vle di gen yon bèl bagay de baz ki toujou la. E m kontan, monchè, m satisfè de sejou la, nan yon sans, kwake m te peye konsekans la yon lòt jan, men jan m te di w nan, pou moun yo m konnen m te kite yo, m jwenn tout moun fre, bèl! Pa rapò a sekirite peyi a, kòman sa ye bò kote w? Èske ou dòmi pèzib, ou remake gen sekirite a Twou-di-Nò? Mezanmi! M ta di la sécurité la plus parfaite à Fort-Liberté, Twou-di-Nò se yonn nan yo tou. Paske ki jou m te soti Okap, m te rive byen ta. M t al tcheke, m te bezwen yon, kòman menm, yon ti bagay famasetik pou m te ka pran pou yon senti fè mal. Oh, tout dizè konbyen m ap mache nan lari a pou kont mwen. Bon, menm si w ta tande yon peta tire, genlè se kè moun ki kontan. Men ou pa tande moun mouri anyen, ou pa tande moun nan kouri. Amwenske m vini nan bon moman, men depi lòt bò, m te gentan gen repòtaj ke Trou du Nord se yonn nan vil ki safe, se yonn nan vil ki secure, sa vle di ou pa bezwen gen pwoblèm ou menm k ap gade m depi lòt bò. Sa se la bòn nouvèl. Ou mèt vini a kè kontan. W ap dòmi alèz, pèzibleman, tankou mwen menm ki sot fè sejou an. Se ki vle di ou p ap regrèt nan sans sa a. On sèl bagay, vini, vin gade avèk de nawè w, w a wè si se manti m ap ba ou. Alò, misyon Frandy Show, se pou nou kapab vann tout sa nou gen a Trou du Nord, pozitivman. Se sa ke nou pa nan yon bagay ki negatif, se yonn nan rezon ki koz jodi a m te wè l enpòtan pou mwen avèk mesye Willem Pierre nou te vin a Trou du Nord nan jou ke n ap pase yo pou ke nou te kapab fè yon ti pale de sa ki gen rapò avèk Trou du Nord. E kesyon fatra Willem, lè lapli tonbe, m pa konn sa k pase, m wè lari a plen fatra, m pa konn si w fè dekouvèt sa. Bon, m pa konn si w ap pale m de Kap Ayisyen. Oh twou, non m sot viv sa, paske m wè gen kanal la, m wè, sanble moun yo itilize lè lapli ap tonbe, pou yo lage fatra nan dlo a k ap desann, m pa konn. Bon, e sa k fè m di w m pa konn si w ap pale m de Kap Ayisyen. Non, nou pa nan Okap. Okap li se, ah, m te ka di grann pwisans nan sans fatra. Nou pa pale de Okap. M ap rete Trou du Nord. Si m ta dwe reponn ou konsa, m fè obsèvasyon mwen menm, jan m te konnen l depi lontan an, Gen lè moun yo toujou gen menm konpòteman an, menm atitid la. Lè lapli tonbe, m pa wè y ap jete fatra nan lari devan m vrèman vre. M pa wè. M pa wè non. Se lè m te ap viv la nan vil la, Okap, m wè l te konn konsa. Men, lapli fin tonbe, ou pa wè dlo yo ap charye fatra reyèlman pou fatra rete nan lari a. Kòm m pa eksplore tout ri yo, sèlman m wè gen kèk kanal ki bouche. E bon, lamèri jwèt pou ou ankò silvouplè, si w kapab, fè yon ti manyen kanal yo pou dlo yo kapab sikile pli vit toujou. Kisa w panse si nou gen Twou di Nò kòm gen 2 ri, kòm sans inik, kisa w wè, ou menm? Wi. E m pwopoze sa vrèman vre, e kòm entèvyouvè a poze m kesyon sa a, paske, se yon bèl sijesyon tou, paske E Trou du Nord, jan m wè aktivite a vin dans, se pa o Trou du Nord otrefwa, se pa Trou du Nord 30 ans de cela, se pa Trou du Nord 50 ans de cela ki te gen bisiklèt avèk motosiklèt. Kounye a se yon Trou du Nord motosiklèt, moun avèk veyikil, vwati. Fò nou presize pou nou, motosiklèt 2 wou, motosiklèt 3 wou, epi machin. Machin. Mwen m sezi pou m wè Trou du Nord gen tout machin sa yo k ap monte desann ladan. Ebyen, majistra, jwèt pou ou ankò. Majistra, fon ti panse a sa. Gen kèk ri ki bezwen sans inik. Pa egzanp, si w pran, tankou, si tout fwa w pran ri, ou pran ri, ri Dikè w fè sans inik. Wi. Ou ka pran ri Poudè w fè sans inik. Wi. Ou ka pran ri. Yonn ale, yonn tounen. Wi, ou ka pran ri Senjan, Wi. ou fè sans inik. Wi. Lè sa omwen a gen blokis la diminye. Wi. Tankou ou ka pran ri Lakwa, gen kèk ri kòmsi m panse ke lamèri ta sipoze pran sa o serye paske Nou swete ke nou, lè nou retounen ankò pou nou yon lòt Twou di Nò, ki pa tankou moman sa n ap viv la. Lamèri, lamèri, m mande w sa silvouplè lamèri. Nou vle pale de avèk majistra mentnan, Ton Lenlen, Jaslin, epi nou gon Jòj, e pa sa? Se 3 moun sa yo m kwè ki nan tèt mèri a. Katèl majistra sa mwen fenk monte an, m konn ap gade nan Facebook, m wè k ap fè yon travay kolosal, m pa vle bat bwavo depi alavans, Men m wè entansyon yo bòn. N ap swiv toujou. M wè entansyon yo bòn. M wè yo wè yo gen vizyon. Mwen se moun a vizyon m ap chèche mwen menm. M pa bezwen konnen nan ki kan ou ye, nan ki kan ou pa ye, depi ou gen vizyon. Ou gen vizyon, mwen se yon moun k ap mache dèyè do vizyon, grann vizyon, vizyon pozitif. Ebyen, majistra, ou menm sitou majistra santral la m wè ki vle fè yon travay kolosal, pitit lakay, monchè m salye w an gran jan. M salye w fratènèlman, paske m wè w ap fè yon travay entansyonèlman tankou Wilson Jeudi nan Dèlma, ki nan kapital la. Monchè, tout moun ki, tout majistra ki ka imite Wilson Jeudi, fè l, depi w ka imite l, fè l. Ebyen, monchè, si ke ou posede responsabilite an men pandan pasaj ou, non w pral rete nan listwa, tankou ansyen majistra Lemercier ki pa t janm vle wè fatra nan Twou di Nò, ki te retire rakèt nan Twou di Nò, ki di tout moun Se gen bèl baryè devan lakay ou, tankou jodi a m wè tout moun se bèl baryè, gade kote m chita la se gwo koze, pa t gen bagay sa otrefwa, sa se bagay m konn wè lòt kote nan lòt peyi, lòt bò. Men kounye a mwen Twou di Nò se yon lòt jan, ebyen majistra, degaje w, se ou ki gen pouvwa a nan men w. Monchè, si w ka ban nou ri sans inik yo, tankou jan m wè gwo peyi lòt bò fè. E Pòtoprens gen sans inik tou. Ou konprann? Evite. E Paul Willem, konnen, si majistra ta deside fè kèk ri sans inik, l ap bon pou Leta tou. Gen anpil kòb k ap rantre nan kès Leta. Kèlkeswa moun yo wè ki mal pake, si tout fwa ta sipoze pake desann ou pake moute, yo ba w kontravansyon, Leta ap jwenn mwayen rantre. Sa, lè gen kèk desizyon konsa Leta ap pran, oubyen yon mè, oubyen kèlkeswa otorite jiridik yo te ka pran pou fè yon mesaj, Leta rantre tou. Paske jan n ap gade Twou di Nò la, pa ka pa gen kèk ri sans inik. Pa ka gen, m panse ke gen kèk kote otou fòk lamèri mete de pankad pou di la, men kilè moun ka pake, men kilè yo pa pake. Lè w pake nan lè sa, w gen yon amann w ap peye. La m panse ke moun yo ap adapte yo, lè sa n ap gen yon Twou di Nò ke nou te reve. Mwen menm se sa m bezwen. Paske jodi a la, lè w ap pale de Twou di Nò ki vini la, Nenpòt lè w nan lari ou pa gen pwoblèm, ou safe, sekirite nòmal. Menm si afè w ta tonbe atè w ap jwenn, ou konprann? Fòk nou fè pwomosyon tou. Men lè nou ap envite yon moun vin lakay nou, pou moun nan pa di, a, pito m pa t vini. Paske si jodi a la n ap fè, n ap di ke kilè ye la, nou va fè yon entèvyou la a Twou di Nò. Nou pa gen kenn kè sote, nou santi nou safe, nou pral rantre dòmi lakay nou an byen. Men fòk nou prepare tou pou lòt moun ki pa moun depatman Nòdès espesyalman komin Twou di Nò lè yo vini, pou yo wè se pa fake news ke nou t ap bay sou rezo a. E pa pale nou t ap pale paske se nèg Twou di Nò, men pito sa ke nou t ap di a yo viv li. M panse ke jodi a, m t ap pale avèk youn nan manm katèl mèri Twou di Nò a. M te di ke ou se yon jèn gason, ou boukle yon pòs nan Leta. Avèk pòs sa kapab fè w de okipe gwo pòs. Ou ka depite, ou ka senatè, ou ka minis, ou ka tout. Men avè l tou ou ka pa janm anyen nan peyi sa. Kòman? Tande tout moun? Rekòmandasyon yo epi wè kòman w ka aji. Pa di ke ou menm, ou son yon majistra, ou se chèf, ou p ap tande moun, epi ou p ap pran konsèy pou n avanse. M panse avèk sa nou ka gen yon lòt Twou di Nò. Jodi a la si nou fyè pou nou di nou soti Twou di Nò, nou fyè pou nou di n ap viv Twou di Nò, nou fyè pou nou di men sa nou gen a Twou di Nò, kòm byen a Twou di Nò, ke nou ap enterese lòt moun vin envesti a Twou di Nò. Men nou menm tou k ap viv Twou di Nò, fòk nou ka voye yon mesaj ba moun k ap vini yo. Ann sispann lage fatra nan lari, sa enpòtan. Ann sispann pa vle wè lòt pou ke nou wè tèt nou senpleman, men plito ann wè tèt a tèt, men nan la men, ansanm ansanm pou ke nou kapab vin yon lòt Twou di Nò, yon lòt peyi, pou ke nou kapab gen yon lòt Ayiti. Mwen se sa m swete, ou lè m pa konn ou menm sa w panse. Ebyen, e avan nou tèmine antretyen sa a, oswa antrevi sa a, e m p ap sispann pale de ansyen majistra Lemercier Lamour, lè m te piti, suivi du magistrat Enoch Charles, e kòm pseudo, e kòm alyas Tibòt. M pa janm bliye Tibòt an 1996, lè Preval te monte kòm prezidan. Se nan epòk sa m sonje l te monte tou. Mwen se Enoch Charles kòm dezyèm majistra nan katèl la ki t ap fè bagay yo mache tankou Lemercier Lamour, ki t ap kenbe vil Otwou yon lòt jan, kòmanse ap plante bèl pye palm nan lari, e kenbe kabrit, kenbe bèf k ap mache nan lari a. M sonje travay sa mesye sa yo t ap fè. Ebyen, ou wè, si Enoch Charles sa, tankou Wilson Jésus gentan gen nenpòt 20 tan kòm majistra nan Dèlma, Enoch Charles t ap fè Twou di Nò yon lòt jan depi lontan. Depi lontan, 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 ke majistra Ton Lenlen jodi a, m wè ki vle fè menm wout la tou. Ebyen monchè, li t ap gen yon bèl, sa nou rele, m pa rele, e pa dinasti non. Li t ap jwenn yon bèl predesesè ki t ap fè bon travay sa, li t ap kontinye fè travay Leta a. Monchè, mesye m yo, mwen kontan pale de nou. E jan w di an, w ta renmen lòt moun vini, an nou fonksyone yon lòt jan. An nou fonksyone tankou moun, an nou pa ale Sendomeng pou nou wè bèl bagay. Menm jan yo pwòp la, nou ka pwòp tou. Se moun nou ye tou, nou gen sèvo menm jan tankou yo. N al lekòl menm jan tankou yo. Nou gen je menm jan tankou yo. Ebyen, mezanmi, an nou viv tankou moun menm jan tou etranje an, moun wouj yo, moun po wouj yo ap viv nan tou ki fè lakay yo bèl. An nou sispann fè yon seri de bagay negatif, ann fè bagay pozitif yo, lè sa a n a gen yon peyi vre, y a gen nou respè. Pou moun ki pa konnen vil la k rele Twou di Nò a, se ansyèn vil, e, bon, m p ap di ansyèn, non, la ville de l'ancien président Jovenel Moïse, se la Jovenel Moïse te sòti, yon vil de Kap Ayisyen, e ki te konn dire 30 minit, 25 minit nan machin lè wout te bon, men kounye a la, si pa gen blokis, se 45 minit li ye kounye a la. Men depi gen blokis, non, si pa gen blokis, se 45 minit li ye. Men si gen blokis kounye a la, mezanmi, bon, gen yon ti kote ki rele Madlin la, se tèt chaje, se yon madoulè, li ka fè w pran nenpòt inètan, inètan edmi, dezèdtan, men Madlin nan ki ka koz sa. Otherwise, otreman di, si pa gen blokis menm, yon jou dimanch w ap vini, w ap pran 45 minit akoz de wout Madlin nan. Men lè wout la bon, se 30, 28 minit, 26 minit m sonje m te konn fè ladan lè m te konn vini. Se sa vle di se nan menm zòn nan la, tankou Plèn di Nò a lavil la, tankou Vodwè, te menm jan. Sa vle di pou moun ki pa konnen Twou di Nò a, se tou kole la a, pa twò lwen Milo, se menm zòn yo. Sè ke se vini yon jou pou nou vin wè. Lè sa na wè sa yap di si se manti nap bay ou pap regrèt paske mwen m vini m jwenn yon dal moun lòt zòn okay jeremi pòtoprens kap viv ladan e moun yo santi yo konfòtab pasem m envite w vini tou pou w vin wè ou menm ki poko vini sa se la bòn nouvèl. Mèsi Mesye Willem Pierre, e nou tap pale de komin Twou-di-Nò ki gen 3 seksyon kominal, Seksyon Gasen, Roukou, Wòchplat, nou tap pale de vil sa. Se la ke m fèt. M panse ke mwen envite w vin gade. Vin vizite Twou-di-Nò, w pap regrèt. Willem, sa fè plezi. Wi, se te yon reyèl plezi. A la pwochèn. Mèsi. Sonje, se sèlman ou ka ede nou, se abòne, pataje, kòmante. M ap tann ou. Mèsi.